Zanmi m kòman nou ye? Zanmi YouTube mwen yo kòman nap bouje? Moman sa nou pran pou ke nou eksplike w non tout katye sa yo nan omwen 9 minit. Dakò? Pa bliye ou te aprann avèk nou 7 nòt ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Do, re, mi, fa, sòl. Dakò? Ou te aprann avèk nou. Pa bliye gen nòt ki dyeze, gen nòt ki bemolize. Dakò? Gen 3 alterasyon, genyen bemòl, gen dyèz, gen beka. Dakò? M panse ke ou konn tout sa yo deja. N ap pati avèk nòt ki dyeze avèk nòt ki pa dyeze yo pou kapab konnen tout katye sa yo. Gen moun ki toujou ap poze kesyon, si nou genyen 7 nòt, Poukisa gita bas la genyen tout katye sa yo? Poukisa l genyen tout katye sa yo? Pa bliye, nan menm sa nou t ap di w la, gen nòt ki dyeze, gen nòt ki bemolize, gen nòt ki beka tou, dakò? Genyen mi sa. Mwen gen mi, kòd a vid la. Premye kòd sa, se li menm ki plis grav nan gita bas la. Mwen gen mi. Aprè mi, nan 7 nòt la, mwen jwenn fa. Dakò, mwen jwenn fa. Premye katye a. Aprè fa, yo di w fa li menm, li dyeze. Dakò, aprè fa, mwen jwenn fa dyèz. Dakò, mwen jwenn fa dyèz. Aprè fa dyèz, mwen jwenn sòl. Antre fa avèk sòl, genyen 1 ton. Sa ou dwe konnen. Antre fa avèk sòl, mwen genyen 1 ton. Antre fa avèk fa dyèz, mwen genyen 1 demi ton. Dakò? Chak nòt ki dyeze, li gen 1 demi ton avèk lòt nòt ke li pouswiv la. Pa egzanp, mwen genyen sòl, mwen gen sòl dyèz. Ebyen, antre sòl avèk sòl dyèz, mwen gen 1 demi ton la. Mwen gen sòl dyèz, mwen gen la. Antre sòl avèk la, mwen genyen 1 ton. La ou wè gen yon espas la. Gen 1 ton. Dakò? Ok, mwen genyen fa, mwen gen fa dyèz, mwen genyen sòl, mwen gen sòl dyèz, mwen genyen la. Pa bliye la li menm, la dyeze. Mwen gen la dyèz ki egal avèk si bemòl. Dakò? Mwen gen la dyèz ki egal avèk si bemòl. Si bemòl la, mwen ka jwenn li la tou. Paske kòd sa a, dezyèm kòd la rele la. Ebyen, aprè la, mwen jwenn la dyèz. La dyèz ki se si bemòl. Ebyen, lè m pran si bemòl, si m ap pouswiv pou pi devan, aprè si, piske si li menm si bemòl li se, m ap genyen si. Dakò? Aprè si bemòl, mwen jwenn si. Aprè si, nan 7 nòt la, kisa m jwenn? Gade byen. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Aprè si, piske se yon koleksyon li ye, dakò? Aprè si mwen jwenn do. Aprè menm do a ankò, piske do li menm do dyeze, m ap jwenn do dyèz. Aprè do dyèz, m ap jwenn re. Dakò? Aprè do dyèz ou pa ka di yon lòt nòt dyeze aprè l. Dakò? M ap genyen antre do avèk do dyèz, antre do avèk do dyèz, mwen genyen 1 demi ton. Antre do avèk re, mwen gen 1 ton. Dakò? Apre sa, piske re dyeze, m ap di re dyèz. Dakò? Aprè re, aprè re nan 7 nòt la, mwen genyen do, re, mi. Aprè re, mwen jwenn mi. Ebyen, piske re dyeze, m ap di re dyèz, mi. Dakò? Ou konprann? Aprè sa, mwen genyen dezyèm kòd anba nèt la, ki rele re. Men ni, dezyèm kòd sa a, li rele re. Mwen genyen re dyèz, re dyèz, mwen genyen, aprè re, kisa m jwenn? Mwen gen, mwen jwenn mi. Dakò, mwen jwenn mi. Aprè mi nan 7 nòt la, mwen jwenn fa, se yon bagay fasil li ye. Aprè fa nan 7 nòt la, piske fa dyeze, m ap di fa dyèz. Dakò, m ap di fa dyèz. Aprè sa, piske m fin pran fa dyèz, aprè fa nan 7 nòt la, m ap jwenn sòl. Dakò, Dakò, m ap jwenn sòl. Dakò? Pa bliye, se yon koleksyon li ye. Mwen genyen do, re, mi, fa, sòl, la, si. Se menm jan m retounen ankò, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si. Dakò? Se konsa sa ye. Toujou memorize, toujou swiv kòman sa ap repati ou menm toujou pratike lakay ou tou. Pa egzanp, gen anpil egzèsis pou ki ou kapab fè. Dakò? Pa bliye, nou toujou prè pou n pibliye videyo pou ki ou menm ki ta renmen aprann jwe bas, pou ke ou toujou pratike. Pa bliye n ap retounen ankò pou kapab konnen kòman sa ap ye. Dakò.